Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan dyab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo, men li te sove lavi yo. E sa k fè maten an nou santi nou kontan pou nou kapab di avèk tanp lan, avèk legliz la, avèk tout zanmi dèzòt k ap tande nou, se yon privilèj li ye. Lè w jwenn chans pou pase yon tan avèk Leseyè, ou dwe pran sa a kè. Paske Labib di konsa, lè w pase yon jou lakay Bondye, li evalye a 1000 an. Lapè Bondye avè w. Paske gen yon pakèt bagay andedan ti kal moman sa n ap pase ansanm nan, ou kapab jwi pou letan e pou letènite. Gen moun la k ap tande, gen de grenn mesaj, gen de grenn priyè, gen de grenn pawòl ki tonbe anndan w, l ap tounen yon zam pou batay jiskaske w antre dans le royaume des cieux. Paske 1, lè w ap batay, ou pa gen zam, batay ou a pa bon, ou se yon viktim. Paske chak grenn sòlda k pral batay, yo ame yo. Kretyen an bezwen ame, sitou nan dènye tan sa nou ye la. Gen moun la k ap tande m, si w gen zam, ou pa gen bal, enben andedan pwogram ki gen la yo, andedan jèn sa, vin ranmase katouch. Lapè Bondye avè w. Paske nan fen dane sa, dyab la pral fè lagè. Pa bliye chak fen dane, se yon final li ye. E yn fwa ke w nan final, tout pi gwo atak yo rezève pou final la. Pa bliye, andedan final ki gen andedan ane sa, e nou deklare ke chak grenn moun la k ap tande m, ke lesyèl fè w gras, ke l ame w, li ba w tout sòt de zam pou genyen batay la. Se pou lesyèl fè w genyen batay la. E nou deklare kèlkeswa jan dyab la kanpe a, se pou lesyèl fè w genyen batay la. Menm si atake nan dòmi, li atake nan je klè, se pou lesyèl fè w genyen batay la. E n ap mande pou syèl la mete w an dife, pou syèl la ba w zam pou batay. E m ta renmen w konprann sa. Ou pa ka batay avèk lachè e le san, men ou kapab batay avèk le sang de Jésus. Èske w di amèn? Èske w dakò? David te di Golyat, M p ap batay avèk zam, men m ap batay o non de Jezi. Èske w di amèn? Èske w dakò, en? M ap batay o non de Letènèl. Viktwa se pou nou. E m kwè maten an, gen anpil moun la k ap tande m nan jèn nan, Bondye pral fè w kado yon zam tou nèf. Èske w di Bondye mèsi pou sa? Yon zam tou nèf. Yon zam ke dyab la poko konnen e yon zam ke dyab la pa ka kanpe devan. E nou deklare nan fen dane a, tout espri lamò, e nan fen dane sa, yo san zefè sou lavi w, sou lavi fanmi w, sou lavi antouraj ou. Espri lavi antre nan dan w an jèn nan maten an. Kriye beni swa Letènèl. Espri de benediksyon, espri de pwosperite dwe rantre anndan w nan lè sa. Espri mizè. Et la misère ne vient pas de Dieu. M di w sa toutan. E se pou rezon sa k fè m ap di legliz la, pa dakò pou fè zanmi ak lamizè. Pa dakò paske w te jwenn grann ou, ou te jwenn manman w nan mizè, pou aksepte sa. Mwen m pè mizè mwen menm. Se sa k fè m konn Bondye m nan se yon gwo Bondye e m renmen Bondye paske se yon Bondye abondans li ye. Bondye beni w. Depi w wè w nan mizè, w nan soufrans, se dyab e ou dwe di dyab la m pa dakò sa. E m deklare sou lavi w pral gon nouvèl semans de benediksyon k ap pete nan lavi w andedan semèn sa. Ane 2020 an se temwaye pou temwaye. Kriye mèsi davans Seyè. Kriye mèsi davans Seyè. E byen ke nou p ap di anpil, n ap jere pou midi a pou n fè priyè midi pou n remèt a pastè a. E m gon grenn bagay ke m vle pataje avèk ou. Pa fè lòm konfyans, fè Bondye konfyans. Retire espri w sou tout moun. Mete l sou Bondye. Ou wè lè w konfye sou moun, w ap pral soufri. Men lè w konfye sou Bondye, w ap triyonfe. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lè tout moun vire do, Jezi e dènye branch lan. Ou pa pou kont ou. Bondye ansanm avèk ou. Kriye mèsi Seyè. Sa k fè m di w sa, m raple m te gen de moun ki t ap viv menm kote. De zanmi. Non, de kouzin, eskize m. Men, lòt la, gen yonn ki marye, li voye pran lòt la paske yo te nan menm zòn andeyò. Témoignage vivante des frères et sœurs. E li konnen lòt la ap soufri, li fin marye, bagay yo pa twò mal pou li. Li voye pran lòt la pou l soulaje li. Men kòm se yon soulajman l ap ba li, li mete l nan kay la. Kèk fwa, li mande l kèk ti sèvis tou. Enben, sa w konnen k pase? Jalouzi met pye, wi. Jalouzi met pye. Lè l vin gade, li wè jan mesye ap viv avèk kouzin nan. Yo te nan lwe kay, li wè kouzin nan sot nan lwe kay, achte tè, yo fè kay yo, yo gen yon bèl boutik, bagay sa yo. Epi sa yo te voye chèche a, epi jalouzi pran kè li. Premye bagay li fè, li kòmanse ap chèche bagay ki pa gen sans, epi li konplike yo. Lè yo mande l yon sèvis, li di, e paske m vin lakay li fè l ap anmède m konsa wi. Jalouzi mete pye. Men m pral di w sa k pase. Dènye rezolisyon l te pran anvan l kite kay kouzin nan, se pou l fè l pòv e se pou l kraze relasyon an. Kouzin nan potko fè pitit, li mennen envestigasyon jiskaske l rive lakay mwen. Epi yon bèl lè konsa pandan m chita epi m gade m wè yon bèl dam parèt. Epi vini l vini di m vin fè yon limyè. Ou konn lè lontan lè moun nan nan fè nwa. Lè l ay kay dyab se yon limyè wi l ay fè. Yon limyè pandan se tan dyab la nan fè nwa li menm. Bondye beni w. L al fè yon limyè. Depi lè li parèt m limen chandèl la, m gentan wè l parèt a kouzin nan. Epi m wè l ap gade kouzin nan yon bò. Paske lè w ap fè limyè a, se menm jan w ap gade lavi moun nan. Epi m di m wè w vin la pou lòt dam. Li di m wi. Li di m vin elimine l. M di pa gen pwoblèm, n ap travay. Premye bagay m te mande l kisa l vle fè pou dam sa a. Li te di m konsa, dam sa a poko gen pitit e m p ap janm kite l gen pitit. M di manzè, èske w vle achte vant lan? Li di e pa sèl achte non. M ap vann vant lan a bawon simetyè. Bawon simetyè, lè l achte vant yon moun, li p ap gen pitit si e pa Jezi ki desann. Paske se yon espri simetyè li ye. Yn fwa ke se bawon yo vann vant ou, menm jou jèm nan tonbe nan vant ou an, li mouri menm jou a. Sa vle di ou p ap janm ansent menm, li p ap janm devlope. Paske vant ou se yon kav li ye. Kav pa konn kenbe moun vivan. Kav se mò li kenbe. Gen de bagay ou wè k ap pase, li pa senp. E sa k fè ou dwe pran Bondye oserye. Paske Labib di priye san sès. M voye manzè al nan simetyè a, li pran yon tèt mò. M fè l boule tèt mò a nan yon kivèt. M fè l make non kouzin nan nan yon fèy papye, pachemen, avèk laj li, epi l boule l avèk poud tèt mò a. Epi l ale l pran poud tèt mò a, li simen l anba kabann kouzin nan. Lè l fin simen anba kabann kouzin nan, li pran yon mouchwa kouzin nan, li pran yon men poud tèt mò avèk poud ak poud e non li te make nan fèy papye pachemen an, li mare l anndan mouchwa a, epi l fouye yon tou nan simetyè a, l antere l. Depi lè l fin fè sa, kouzin nan gon doulè k ap bat sou li. Doulè a pran l anba ti vant. Pafwa l moute nan vant li epi fè, lè l gen peryòd li, li bay anpil san paske dyab la bwè san l. Li pa janm ansent. Gon lè konsa, nan bay san bay san, epi dam nan leve l al kay on bòkò. Lè rive kay bòkò a, ou konn bòkò, y ap bay manti. Témoignages vivants des frères et sœurs. Yo bay règ manti, yo di konsa, sesi sela, se lòt fanm mesye a genyen, bagay, ou konprann. Bay pawòl. Li menm li konn se vre men chak sa li pral fè l di kouzin nan sa. Kouzin nan toujou soti avèk li. Men kouzin nan kontan paske bòkò yo pa janm bay reyalite a. Epi gon lè konsa, pandan kouzin nan ap bay san ankò, gon dam ki soti kote l soti m pa konnen. Epi l vini nan kay la, li di Bondye voye l priye nan kay sa. Depi lè l parèt nan kay la, kouzin nan di, non, la a pa gen moun ki konvèti, nou pa bezwen priyè la a, bagay sa yo. Dam nan ki malad la di, si Bondye voye priyè a, fò m pran l. Ou pa ka ap kouri dèyè moun nan konsa. Epi l ouvè baryè a, e fè dam nan antre. Li vin ban m tout rapò yo lakay mwen. Dam nan priye. Lè dam nan fin priye, li di kouzin nan, ou konn sa k pase? Li di, sa k ap fèt la pa lwen. Men Bondye gen pitye pou ou. Lapè Bondye avè w. Li di, si w vle pou Bondye beni w, se pou tout moun nan kay ou konvèti. Kouzin nan pa vle. Li di, tanpri konvèti, pito kite kay la. Kouzin nan di, pa gen pwoblèm. Li di kouzin nan bay yon 6, 7 mwa pou li ka aranje li anvan li kite kay la. Sa ye pou li ka swiv sa k ap fèt. Menm kote dam nan ale, kouzin nan ansent vre. Li mouri kò l, li mouri kò l, li mouri kò l, li rete la jiskaske kouzin nan akouche. Avan kouzin nan akouche, li vin kote m. Li di m y ap mete m deyò, men m ap fè premye gòl la, m ap touye pitit li fè a. Li ret dousman. L ale, l vin kote m, m di men sa w ap fè, veye kouzin nan, lè l fin pipi, pran pipi a. L ale l veye kouzin nan vre, li pran pipi a. Pipi pandan li ansent sou pitit la, vant li kòmanse gwo, l pran pipi a. Li vin ak pipi a, nou met pipi a nan yon boutèy. M fè l achte yon poul. M fè l fann poul la. Li retire trip la. Li mete l anndan pipi dam gwo vant lan. Lè pitit la fèt, li fèt avèk trip li fen. Toutan trip poul la ap pouri nan boutèy la, pitit la gon doulè vant. Lè yo pase nan aparèy, doktè di yo wè plizyè nan branch trip pitit la fen. Ebyen m pral ba w sa k pase. Ou konn dam nan se yon nouvo konvèti li ye. Li manke konprann bagay yo. Li manke jene, li manke priye, sèlman li aksepte Kris. E m pral di w yon bagay, aksepte Jezi se 1, pèsevere. Ou pa di amèn, genlè w pa dakò sa. Aksepte Jezi se pèsevere. Li enpòtan pou souliye sa. Lè w vin aksepte Kris, ou nan batay. E pou yon sòlda kapab gen efikasite nan batay li, fò l antrene. Yon kretyen dimanch maten sèlman, se yon kretyen payaya, m di sa deja isi a la. Pafwa lesyèl ka pa kite dyab manje w, men w ap pran anpil pataswèl. W ap pran anpil souflèt. M sonje m te di sa bò isi a nan yon mesaj deja. Yon kretyen ki pa konn yon grenn sòm, se yon kretyen payaya. Yon kretyen ki pa ka li Labib pandan 5 minit, li ka fè 10 èdtan nan telefòn, li ka fè 24 èdtan, se yon kretyen rabi. M ka konprann sa. Wi, ou se yon sòlda. Ou gen inifòm, se vre, men ou pa antrene, ou pa gen teknik. Advèsè a ka venk ou. Tande lapè Bondye avè w. Dam nan se te yon nouvo konvèti. Ou konnen pitit la mouri. Lè pitit la mouri, kounye a manzè nan kay la toujou, kounye a li pran pòz li gen lapèn, la li ret avèk kouzin nan, kounye a kouzin nan vin pa pale afè de mete deyò ankò. Li ret dousman, li ret la. Li mete dousman, li mete gen konpreyansyon, chak sa kouzin nan di l dakò. Li mouri kò, li mouri kò, li mouri kò, li mouri kò. Dam nan ansent yon dezyèm fwa ankò. Li veye kon dam nan gen 3 mwa, li pran pipi ankò. Li pote ban mwen. Pote l pote pipi a vini, nou fè menm degre ankò. M fè l achte yon manman poul nwa, li fann manman poul la, li fè dam nan manje vyann nan, epi l pran trip la. Frères et sœurs. Nou vin mete nan boutèy la. Sou non on dyab ki rele Èzili Mapyang avèk Bawon Simetyè. Lè nou fin fè tout degre yo, nou make non nan fèy pachemen, nou fè menm bagay yo menm jan. Epi lè dam nan vin nan 9 mwa l akouche ankò, lè pou pitit la gen yon mwa edmi, li fè menm maladi a. Trip fen. Sou dezyèm pitit la, pitit la mouri ankò, li pèdi dezyèm nan ankò. Kouzin nan la pi rèd. Li nan kay la, wi. Dam nan pa konnen. Menm dam ki te vin priye avè l la, Bondye revele l pou l retounen ankò. Lè l retounen, li di dam nan, Bondye di m pou m di w, ou aksepte Jezi, se vre. Ou pa al nan jèn, ou pa fè vèy de nwi, ou pa peye dim, ou pa pèsevere. Lapè Bondye avè w. Kondisyon an, fò w aksepte tout kondisyon yo. Aksepte Jezi o konplè. Ak tout kondisyon l. Epi lè l fin di sa, epi rapidman dam nan kòmanse al nan jèn. Li kòmanse al nan vèy de nwi, men kouzin, lòt kouzin nan toujou vin di m, men sa k ap pase. M di, a, radòt. Enben, m pral ba w sa k pase. Dam nan ansent yon twazyèm fwa. Témoignage vivante des frères et sœurs. Nan twazyèm fwa dam sa ansent lan, men dam sa depi w tande jou jèn li rive depi vè 6 è, l ale. Vèy de nwi p ap rate l. Li kòmanse foure l nan Bondye danble. Li kòmanse ap pran etid biblik. Li kòmanse peye dim ni. Li kòmanse bay ofrann ni. Li kòmanse angaje l nan travay Bondye. Epi lè sa a, Bondye frape pye atè pou li tou. Wi, lapè Bondye avè w. Ou pral tande sa k pral rive. Ti moso m antrave. Lè dam nan se yon twazyèm fwa l ap pèsevere. Li voye lè dam nan pipi. Li pot pipi a vini. Pandan l pot pipi a vini, m di manzè sa fè twazyèm kou m ap fè pou ou. M sa vle di, nan lòt fwa, katriyèm kou m gen pou m fè pou ou a, m ap double kòb la wi, pase kou yo pa rate, kou yo bon, e se twa kou, chak twa kou, m sipoze chanje fason. Li di m pa gen pwoblèm. Nou fann poul la, li prepare vyann nan, li fè dam nan manje l, epi nou fin fè tout dega avèk bawon, sa m di tout bagay, epi nou pran trip poul la, nou mete l nan pipi a. Nou bouche l, m di manzè, men, ala boutèy sa a. E dènye kou a, se ou ki pou al avè l, chèche yon kote nan lakou a, fouye yon tou, antere l. Epi lè w fin antere li, rapidman, menm maladi a gen pou pran ti dam, ti pitit la l ap fè a, trip pouri, ale, paske li pa ka viv. Se konsa m fè w. Li pran boutèy li, li met nan valiz li, l ale avè l. Men m raple m manzè soti lakay mwen egzakteman a 11 è edmi. Nan distans li prale pou l fè ti mach a pye, bagay sa yo, li ka pran 25, 30 minit, ale di li ka rive nan anviwon midi konsa. Men, lè m t ap pale avè l nan maten, m mande l kot dam nan, bagay sa yo. Li di, a! Li di m dam sa kounye a mwen leve yon sèl bagay, depi lè fi a te tounen ankò a, depi w tande jou jèn la, frè m, li mare tèt li, men longè wòb li, li kòmanse chante depi 5 è di maten la, pou l leve. A, m tande la, li nan jèn sou mòn nan, bagay sa yo. Legliz, tande byen sa m ap di w la. Pandan manzè ale, l ap fouye yon tou nan lakou a pou l met boutèy la. Menm kote li retire boutèy la nan valiz li. Sa nan twazyèm nan wi, lapè Bondye avè w. L ap met boutèy la nan tou a. Boutèy la eklate sou manzè. Bondye beni legliz la. E pa sèl eklate l eklate non, tèt boutèy la plante nan kou manzè pa devan soti pa dèyè. Yo jwenn boutèy la avèk tout trip poul la gaye devan manzè, tou a fouye pa dèyè kay la bon pye zaboka, epi Tchwi boutèy la rantre nan kou manzè, soti jis pa dèyè. Zen pete, lè moun leve pou yo vin gade, lè moun vini yo pa konprann fenomèn nan, paske jan manzè mouri a, e pa moun ki foure boutèy la sou li. Se li menm ki koupi valiz li devan l, li retire boutèy la ladan l, epi tchwi a rantre la, boutèy la gaye. Sa vle di, nan dènye kou a, Bondye fache. Lapè Bondye avè w. Nan dènye kou a, Bondye fa. Gen moun la k ap tande m deklare ke Bondye fache pou ou nan dènye jou sa yo. Ke Bondye fè yon dega pou ou kote w ap tande nou patou e ayè. Kèlkeswa moun la ke dyab la viktim, ke lesyèl fè w jistis nan lè sa a. Kèlkeswa moun la dyab la met pye sou kou l, ke Bondye mete w deyò. Kèlkeswa moun la dyab la bare, ke lesyèl ba w pase. Kèlkeswa moun la dyab la fè kriye, ke lesyèl seche dlo nan je w. Kèlkeswa moun la dyab la met nan mizè, ke Bondye ba w lajwa. Kriye alelouya! A midi sa m pral remèt a pastè ki pral mennen w devan twòn nan. Fè Bondye konfyans, pa gen konba k twòp pou Letènèl. S on sèl bagay m ap di w, pèsevere dan lapriyè, paske nan konba w ye a, se pa kòmansman k peye, se lafen. E m ap di w yon bagay, yon kretyen san pèseverans, yon kretyen k p ap jene, k p ap priye, s on kretyen kokobe. Men yon kretyen konn priye, ou pa ka pèdi batay, que le Seigneur vous bénisse. Mèsi paske w fè chwa de nou. Si w renmen travay la pou ankouraje nou, abòne, like, epi kite yon kòmantè. Pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.